Ok, ok, ok. E nou prale vrèman rapid, epi pou videyo a pa tèlman long, epi nou prale an bon kreyòl. Nou wè anlè a timoun ki genyen 2 drapo. Vwala. E 2 drapo yo, epi nou wè ki make AUD, sa se peyi. E kouman nou rele sa? Token, ok. E token sa yo kapab, token sa yo kapab itilize yo pou kapab trade, ok. Nou gen AUD, epi nou gen JPY OTC. Pa janm bliye mete OTC nan finisman an. Epi nou gen lè a. Lè a se youn nan bagay ki vrèman enpòtan pou nou, ki se dat d'expiration an, mezanmi. Ok? Se li ou pral mete kantite minit w ap jwe. Ok? Se vrèman enpòtan pou nou. Fòk nou jere sa. Nou pral wè sa pi devan, kòman nou konfigire sa yo. 5M nan finisis. E 5M nan vle di 5 minit. Epi lè pou kòmanse jwe a ki se a 10h30, epi nou gen sell. Mezanmi, nou gen sa k rele level yo. Sa vle di si w kòmanse jwe a 10h, e ou pral kòmanse pase a 10h30, w ap fè premye siyal la. Dezyèm siyal la, w ap pase a 35. Men, nou pa konte konsa nou menm, se lè nou kòmanse matinal 1, e level 1 an, se li nou pase a 35. Level 2 an, se li nou pase a 40. Level 3 a, nou pase l a 45. Sa vle di ou gen 20 minit pou trade. Depi a 10h30 ou kòmanse trade pou rive ata 50. Ok? Sa vle di ou pa ka pèdi lajan nan ditou, ditou, ditou. Sa vle di gen twòp level. Pafwa, ou ka pase yon sèl grenn level ou tou genyen, ou pa kontinye pase yo. Ok? Men, si w pa genyen, ou dwe kontinye pase jis pou rive nan dènye an pou genyen nan sa nou rele level 3. Ok? An jeneral, genyen 4 level, men nou kòmanse se a 35, nou kòmanse premye level la, dezyèm level la, li pase a 40, twazyèm level la pase 50. Ann ale dirèkteman nan Pocket Option nan kounye a. Vwala, nou rive la, e nou pral montre w, kounye a n ap gade, e n ap gade, epi nou pral mete, e nou pral mete l nan Pocket Option nan. Sonje, nou fè n al nan chèch, nou ekri AD J, JP, JPY OTC. Vwala. Nou mete li anlè la. Nou wè kote? Anlè la ou mete l. Epi la, kounye a la, m pral esplike nou time nan. N ap gade anba, n ap wè yon ti bagay ki make time. Lè a. Ok, nou pral montre nou trè trè byen. Ok, nou ladan l. Premye an, timoun, kote ki 2 zewo an, se vle di è. Sa vle di se lè, è. Dezyèm nan vle di minit, twazyèm nan vle di segond. Se menm jan ak telefòn ou, w ap kontwole lè pou al travay. Menm bagay la, pa gen diferans. Ok, mwen menm kòm se minit m ap pran, m ap pran M. On egzanp, m pran M 30, 30 minit. M pran H1 ki vle di inèdtan. Sa vle di se konsa. Nou wè, to t ap monte la. Mwen retounen nan M5 paske se 5 minit mwen trade. M tounen M5 mwen menm kote a epi m lanse. Ok? Anba a, kote nou wè ki make sell, ki make vè oubyen wouj lan. Mezanmi timoun, vè a se sa ki di ke nou achte. Wouj lan vle di sell. Se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan, fò w veye l byen pou lè w ap trade pou konnen lè pou vann, lè pou achte. Oubyen sa nou rele, nou ka di w up oubyen down. Up lan se vè a, down nan se wouj lan. Oubyen nou ka di w buy toujou. Sa se fason ke nou toujou itilize pou nou repete yo. Nou ka di buy oubyen nou di sell. Ok, vè a se buy, epi wouj lan se sell. M panse nou sot wè yo. Nou wè talè a, m t ap montre nou sell. Nou wè sell la wouj, epi buy la, li toujou parèt an vè. Guys, pa neglije fè sa yo pou n konnen yo. Se sa k fè videyo sa vrèman long, pou nou konnen vè a se buy, wouj la se sell. E si m di w fè buy, w al fè sell, ou gen 80% chans pou pèdi paske w pran lòt direksyon. E lè w pran lòt direksyon, ou pa ka chanje l toutan 5 minit lan pa rive. Sèl si w retounen, repeze l ankò, jwe 2 fwa, ok? Ann ale nan sa ki gen pou wè kote ki trade. Lè w fin trade, fò w al gade èske konbyen pwofi w fè, fò w ka wè sa, ok? Ou ale kote ki make trade la, ou klike, n ap gade la, kote ke mwen trade maten an. Premye trade mwen maten an, se a 7 è. Mwen pase premye trade mwen a 22 dola, mwen pèdi. Mwen pase la, mwen wè, kounye a m pase level 1 an a 50 dola. Mwen genyen, mwen fè 46 dola. Sa se lòt ti trade 2 dola, m t ap eseye estrateji, lòt estrateji, wè. Men kounye a la, lè m fin pase yo a 2 dola, mwen pase anlè a, m pa pèdi kòb mwen an. M ale m pase yon lòt level, yon lòt level, epi m fè 4 dola 36, m fè 36 santim kòm pwofi. Ok? Sa vle di, sa yo se bagay ou dwe konnen. Mezanmi, vè a se bay, wouj lan se sèl. Ok? Ann ale. La, m trade. Ok? La, mwen trade. Nou wè, sa vle di, m ap pral pèdi la. Pou ki rezon m pral pèdi? Mwen te fè sell. Dèske mwen fè sell, n ap gade nou wè ba wouj la anlè. Nou wè ba wouj la anlè. Epi mwen menm, flèch mwen an jouk anba, kote ke ou wè m kite l nèt. A vle di, se genyen m pral genyen la. Paske pou ki rezon m ap genyen? Se paske mwen anba. Si m te fè buy, m ta sipoze anlè. Kòm se vann m vann, m sipoze anba. Ok. La, se kote ke m pral fè pwofi. Nou wè m a 552 dola. Nou pral wè lè m fè pwofi a, l ap monte. M pral genyen, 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 genyen. Biu, m genyen. Ok. Dèske m genyen la, m gentan pase a 648 dola. Ok. La, mwen genyen. Bon, wè, sa se yon lòt egzanp kote ke ou wè l ap, li pase liy pa m nan la, sa vle di m ap pèdi. Paske, sa k fè m ap pèdi, depi l anlè, ou nan liy pou pèdi paske ou te fè sell epi ou wè se monte li monte. Monte vle di buy, anba vle di sell. Ok, guys? Sa vle di se konsa nou kapab wè e kòman e bagay la ap mache, egi la. Nou itilize yon mo egi pou kapab konprann, ok? Se konsa. Sa vle di se konsa bagay yo ye. E nèg yo ap jwe avèk ti bouton an, jan ke m di w la. E m nan liy pou m pèdi lan, paske se monte l ap monte. Si desann, m bon, men depi monte, mwen pèdi. Mwen te di nou sa, wi. Wè, sa la m pral pèdi, ok? Mwen montre nou kòman m genyen e mwen montre nou kòman m pèdi. Sa vle di paske se sell m te fè, nou wè la m ap pèdi. M tou chanje l, mwen mete 50 dola paske m konnen m ap pèdi. Ok? Ok, timoun, nou wè? Mennen, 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 mennen. Biu, nou wè? M ta 602 dola, gade. Biu, nou wè wouj, sa vle di m pèdi. Ok? Si gon kesyon pou poze, toujou poze kesyon timoun, mwen la pou m reponn nou. La se loss ke m fè. M gentan jwe otomatik ankò. Wè, m gentan jwe otomatik ankò 50 dola.